Bon, jodi a nou kapab wè nou nan espas konstriksyon an. Avan tou, nou pwofite salye tout pèp ayisyen an, tout frè ak sè nou yo, sa yo ki viv anndan peyi a, ni sa yo ki viv aletranje. E nou salye tout medya ki toujou la 24 sou 24 pou mesaj yo kapab rive pi rapid jwenn nasyon an. Jodi a nou devan laprès pa bliye sou afè konstriksyon BSAP la. Lè nou di konstriksyon BSAP se jis pou nou, men se konstriksyon tout pèp ayisyen. Pa bliye aprè kanal sa ap toujou gen moun k ap vin vizite, fò l gen yon bon kontwòl de sekirite e nou menm avan kanal la nou te nan perimèt la e aprè kanal la n ap toujou la pou nou kapab sèvi peyi nou e pou nou kapab sèvi fwontyè nou an. Nou te di enjenyè a li menm, paske moun yo t ap poze kesyon, li di pou premye pati a se yon pwojè k ap estime prè de 13 milyon de goud. Bon, nou kòmanse se vre, men nou konnen se pèp la k ap finanse pwojè a. Pwojè a sanse kanpe pou mwayen. Yon dezyèm fwa, nou adrese nou a tout moun ki, tout bon ayisyen ki vle kotize pozitifman, ok, pou nou kapab konstwi pòs la. E pa bliye sou afè kanal sa, kèlkeswa moun ou wè ki deside konstwi la, se paske yo renmen peyi yo e yo vle wè yon lòt Ayiti. Nou gen yon nimewo kont ansanm ak tout nimewo telefòn, nou kapab site yo. 560 25 16 34 e 33 75. Apre sa, nimewo telefòn nan? Nimewo telefòn mwen, 43 62 33 01. 43 62 33 01. Yon lòt manm nan komisyon ankò. 43 21 53 64. Retounen bay li ankò. 43 21 53 64. Ok, sa vle di apa de nimewo kont sa ou ka rele nan telefòn sa oubyen moun nan ka deside, li deside se siman, pote l vini, fè, pote l vini. Paske nou ta renmen nan mwa desanm nan, pou nou ta wè kijan nou te kapab abouti ak pwojè sa. Pa bliye, apre kanal yon moun vini la, yon fi ki bezwen pitit, fò l ka genyen l. Sa vle di se jis sa ki fè nou te chita, nou te wè l nesesè pou nou gen yon bèl pwojè pou anfas vwazen an la. Pa bliye, parapò pèsekisyon pou pwojè sa, nou vle tout sa n ap fè pou nou fè bèl bagay pou nou demontre vwazen an nou ka fè bagay lakay nou tou. Non, gen anpil moun nan videyo tèks ki dènyèman yo ki fè kwè BSAP te genyen plis ke 30 mil dola nan men li pou l te konstwi batiman sa a. Nou kapab ba yo repons? Non, pou sa nou pa t gen, nou te gen 10 mil dola. Sa se fo. 10 mil dola, e pa bliye materyo chè, 10 mil dola ameriken ki evalye a yon milyon kèlke goud. Sa vle di, pa bliye, materyo chè, epi depi nan baz la, jounalis yo t ap bay pou wè ki fòm baz e konstriksyon an fè. Sa vle di lajan sa, li gentan ekoule. E m ap di nou sa, fò tout Ayisyen konnen sa, pa bliye sa nèg yo te fè nou. Yo fè nou kwè Jovenel se bèt nwa, yo ban nou levanjil la, nou pran, yo fè nou asèpte lanmò Jovenel. Depi apre lanmò Jovenel la, okenn Ayisyen pa gen dwa aji sou rimè. Oke, avan yon moun di yon bagay, fò w gade si l verite, si l vrè pou w aji sou li. Paske nou pran yon premye kou deja, nou pa vle al pran yon dezyèm kou pou y ap sakrifye yon lòt gwoup moun tankou Jovenel nan peyi a. Alò, gen enfòmasyon k ap sikile, chèf, e pou ajan BSAP yo, minis anviwònman Stephen Muscadin ta fè kwè ke nou dwe kite espas la. Kòman nou menm nou konprann desizyon sa a? Bon, anvan sa, m ap raple nou, BSAP te sou mòn kabrit, nèg yo etire l, menm kote BSAP, yo di BSAP, minis lan pase lòd pou BSAP kite mòn kabrit, nou wè sa k pase, menm kote a gang pran l, sa vle di gang okipe espas sa. Ok, nou menm, nou menm nou pa resevwa lòd nan man minis Cadet. Nou gen direktè jeneral nou ki se Joseph Jeantel, direktè jeneral la, se li ki gen dwa di èske n ap kite, èske, e nou di sa deja, avan kanal la nou te la, ok, pandan kanal la n ap la e aprè kanal la ap la. Se yon lòd nou genyen, nou resevwa nan man direktè jeneral nou, ok, pandan kanal la n ap la 24 sou 24, aprè kanal la n ap la, se yon lòd nou deja gen nan men nou. E nou di sa, minis lan pa ka pase nou lòd, paske 1, se direktè jeneral nou ki dwe pase nou lòd, ok. E n ap di sa deja, depi se yon bagay politik yon nèg ap regle nan afè peyi la ki pa bon pou peyi a, tout Ayisyen sipoze kanpe dèyè dwa l. Li lè li tan pou yon grenn endividi, de grenn endividi kanpe pou yo chavire yon peyi, yo fè sa yo vle ladan l. Ok, sa vle di BSAP Pa rapò sèvis nèg yo ap bay la, yo fè atanta plizyè fwa sou lame dominiken an. Pou lame dominiken an antre, yo panse n ap pran entimide, oubyen pou nou premye se nou k fè atak pou n tire sou lame dominiken an, epi pou yo di nou pa fòme. Tout sa yo fè, tout matrakaj politik, yo wè BSAP kanpe djanm. BSAP kanpe an bon gad anviwònmantal. E nou di sa, n ap toujou kanpe an bon gad anviwònmantal. Nou te resevwa fòmasyon pou n sèvi peyi nou, n ap sèvi peyi nou. Okenn nèg p ap itilize okenn matrakaj politik panse yo pral fè nou fè bak. E nou di sa deja, BSAP ap toujou prè popilasyon an e BSAP ap toujou batay pou yon lòt Ayiti kote plizyè moun ki aletranje k bezwen antre pou yo kapab vin lakay yo. Tan pou BSAP ta va abandone pèp la nan batay sa, monchè nou ta pito etire linifòm sa, si se linifòm sa k enpeche nou tou prè popilasyon pou nou etire l pou nou batay bò kote popilasyon. Paske lè i tan pou nèg yo sispann fè politik depi bagay la pa nan enterè pa nan enterè entèl i mèt nan enterè mas la li p ap pase. Moman an la nou di sa, Jovenel se dènye kou nou t ap pran Jovenel, enben nou p ap pran yon lòt dezyèm kou ankò. E nou pran yon kou deja Mòn Kabrit, yo fè nou kite espas la, apre gang rekipere l. Espas sa, nou di sa deja, lòd detan gentan bay pa direktè jeneral la, si yon moun ou bezwen etire l pou fè matrakaj politik, kòm nou konnen peyi sa jan ye a, se kanpe goumen l ap ye, nou tou di sa, se kanpe goumen. Se sou le chan de batay yon nèg ap vin etire nou nan espas sa. Epi n ap di sa deja, nèg la ap vini, pèp la ap fè premye konba a, BSAP ap fè dezyèm konba. Pa bliye, nou la pou n akonpanye pèp la. E pèp la di, yo dakò sèvis n ap bay la, nou pa gen dwa pou abandone pou yon grenn minis ki vle fè politik nan peyi a. Bagay sa sipoze fini. E James Cadet, nou di James Cadet deja, ban m di w, si James Cadet santi l gen grenn nan mouda l, se vin atè a la pou tenten sa yo ap di a pou pèp la aji avè l. Paske nan moman sa, pèp la soufri twòp, li pa kapab ankò. Ann ale sou kapital la. Poukisa kapital la nou gen mil konbe moun k ap mouri chak jou, James Cadet pa pran yon desizyon pou li? Ok, tout gwo otorite sa yo k nan peyi a pa janm deside pou kapital la, kapital la pa Ayiti. Yon ti kanal ou tande tout te tata loto, chak jou otorite sesi, otorite sela. Pouki tout otorite sa yo pou yon sèl kanal pandansetan tout rès peyi a ap peri? Nou menm n ap jere ti bagay kanal sa. Nèg yo mèt kite BSAP ap jere sekirite bagay kanal sa. Nou di sa deja. Pa gen pèsòn moun, antanke gad anviwònmantal ki ka pouse do nou. Sèlman nou gen chèf nou ki se direktè jeneral. E n ap anonse nasyon an. Kolabore ak direktè jeneral la paske nou konnen tout atak y ap sibi nan kapital la. Men nou menm anba a tou, nou menm n ap sibi anpil atak. Men sa pa enkyete nou. Nou di sa se sa. Fyète yon sòlda menm se lè li mouri sou le chan de batay. Nou prè sa k rive sou chan de batay la pou nou resevwa l. E nou di sa, jamè mouri lach. Si w tande yo di yon ajan BSAP mouri lach, li pa BSAP. Tout BSAP ap mouri ak sa yo gen e y ap mouri pou nasyon an. Nou di sa deja paske lè a rive pou Ayiti delivre. E pou Ayiti delivre, fò nou aprann gade advèsè a nan je. Fò nou aprann gade moun ki ènmi Ayiti yo ki di yo Ayisyen an nan je. N a konprann ki jwèt minis lan ap fè. Men nou menm sa pa enkyete nou. Si minis lan te kapab vre se pou jodi a pou l te vini e pa nan radyo pou l t ap di sa. Nou menm nou gon chèf siprèm ki se direktè jeneral la Joseph Jeantel akonpanye Placide. Nou pa gen pèsòn moun ankò pou ki pase nou lòd. Ok. E nou di sa deja. Apre sa lòt chèf nou gen ankò se pèp la. Si pèp la di jodi a yo pa bezwen BSAP la n ap di la voix du peuple c'est la voix de Dieu nou fè bak. Ok. Sa vle di pou sa nou klarifye. Nou di pèp la rete kè kal. Sèlman nou mande pou tout pèp ayisyen an kolabore ak direktè jeneral nou ki se Joseph Jeantel. M bliye Desalin, lè Desalin te nan fò a, li di tout nèg ki santi yo prè pou mouri libète, antoure l pou goumen avè l. Tout nèg ki pa prè, sòti nan fò a. E pa bliye, enben nou di sa, tout pèp ayisyen ki vle yon lòt Ayiti, ann kolabore ak direktè jeneral nou ki se Joseph Jeantel. Yo fè tout atak sou li. Li di nou, li pase nou lòd pa fè bak. Nou la pou tout peryòd kanal la e apre kanal n ap rete la kòm vayan sòlda. E konstriksyon an, konstriksyon an se pou sa w wè, e pou sa w wè nèg yo sezi, yo wè yo pa vle bay mwayen pou konstriksyon, pèp la deside konstwi pou nou. Pèp la akonpanye BSAP e pèp la ak BSAP se yon sèl. Nou maye ansanm pou yon lòt Ayiti. Jodi a n ap bati yon kanal, demen nou pral bati yon nasyon an granmoun. La chèf, jan ke ou di a, e ta di minis nan gouvènman sa oubyen moun nan gouvènman an te fè nou kite Mòn Kabrit e kounye a se bandi ki pran l. Nou pa vle kite toujou bò kanal la pou bandi pa pran l. Minis lan, minis lan, imajine w, pandan nèg yo wè tout bagay kanal la, peyi a gen ensekirite. Poukisa nèg yo pa janm chita pou yo baze sou li? Sa vle di vi a moun pa enpòtan, politik a nèg yo pi enpòtan ke vi a moun anndan peyi a. Pèp ayisyen kale je nou. Lè a rive. Paske tout peyi ou wè ki devni yon nasyon, yo goumen, yo goumen pou yo kapab vin yon nasyon ki lib. Desalin te batay pou yon nasyon ki lib, enben, ann pa koute se 3 ti grenn nèg pou ki mete nou nan esklavaj toujou. Revolisyon mantal la, li li kòmanse depi jodi a, pou tout Ayisyen pran konsyans. Se pa pou di, lè yo di Ayiti p ap chanje, tè a rete tè, men se nou k pou chanje mantalite nou pou sa chanje. Mèsi frè. E n ap tou lanse mesaj sa a, nou p ap kouri sou yo e.